Wow, videyo sa, se yon moun k ap gade li, se yon ti short clip ke m jwenn nan TikTok ke m download, e ke m gen plizyè ti videyo ke m ap fè konsa. Chak fwa ke m jwenn yon videyo ki yon jan frape mwen, k ap fè m panse an tèm ke jan peyi Dayiti ye, jan ke nou menm Ayisyen ap viv, e ke m ap toujou mete li. Byen ke videyo a se an anglè ke li ye, misye pase pale de compulsive. E di ke compulsive behavior a se fason w panse, fason ke w aji. Ou aji san ke ou pa panse, epi menm lè ke bagay la negativman li pral impact ou, li pral afekte w, ou still fè sa w gen pou fè a. Me, when I think about our community, it showed me that we're not as conscious as we proclaim to be. We're still very compulsive. Use that word woke very fluidly, and the reality is we're compulsive. Ooh. They can put anything on television, anything happen, and we quickly react to it. I just think that oftentimes, in order to get us to move in a direction, it's not hard. It's like pulling a string to get the results that any one group of people, and I'm not talking race, I'm talking system, any one group of people, in order to get my community to respond or react, it is not difficult at all because we're so compulsive. And I think that as a people going forward, we have to use this at a greater capacity and become more conscious of what's going on around us and the powers that are behind it. We have to grow in that area as a people. We have to grow in that area. Se konsa, se nou gen dwa pran bagay la an tèm ke nou menm antanke Ayisyen, se konsa ke nou aji. Sa vle di ke fason ke medya an Ayiti yo bay nouvèl yo, fason ke bagay yo ap pase an Ayiti ki fè ke kounye a tout Ayisyen pa vle rantre an Ayiti, e Ayisyen k an Ayiti yo tout vle kite an Ayiti. Paske gon kidnapin, pa gen wout, pa gen elektrisite, moun yo gon fason ke y ap viv ki pa reyèlman acceptable. So, nou dwe panse, nou dwe itilize brain nou, nou dwe itilize critical thinking. Paske se yon sòt de gentrification k ap fèt an Ayiti. Nou kapab di gentrification nan sans wè ke, whatever powers that be, moun ki dèyè bagay k ap fèt sa yo, k ap pwomote kidnapin nan, k ap ankouraje ti mesye ba yo zam pou yo fè krim sa yo k ap fè an Ayiti a. M gen enpresyon ke nèg yo gon ajanda ki pi gran ke sa. E sa fè ke nou menm Ayisyen, si n gon mwayen ke pou nou kapab fè pwòp biznis nou, devlope nan peyi a, mete tèt ansanm, aji as on gwoup. Paske youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, se ke tout sa ke n ap fè an Ayiti, nou fè li endividyèl, nou pa janm mete tèt nou ansanm, nou pa janm fè konbit pou nou make sure ke nou reyalize yon bagay. So, kounye a la, se yon bon egzanp li ye pou nou tout kòmanse mete tèt nou ansanm pou nou fòme gwoup, asosyasyon, pou nou kapab rantre men, pou nou kapab devlope peyi a. Nou pa bezwen tann se gouvènman, nou pa bezwen tann se United States, Canada, lòt peyi, Lachin ki pou vin an Ayiti, ki pou vin fè pou nou. Nou kapab devlope pwòp peyi nou avèk pwòp resources nou, si nou tout ka mete tèt nou ansanm. Paske konsèp pou nou kite peyi a, oswa ou bò isit, ou pa vle rantre paske gen kidnapin, konprann? M gen enpresyon ke peyi a p ap ka soti lan sa l ye a, si ke nou menm Ayisyen nou pa chache panse, kritikman palan, vini avèk de estrateji pou nou kapab reyèlman fè fas avèk solisyon sa. Paske pa gon pwoblèm ki pa gon solisyon. Se chita pou nou chita as on gwoup, plizyè nan nou menm, pou nou vini avèk solisyon sa. Paske jan patnè a di nou la, critical thinking nan li reyèlman enpòtan. Fò nou kòmanse itilize brain nou. Paske sa k ap fèt an Ayiti a, e pa yon bagay ki acceptable. Konprann? E m byen kwè ke se pouse y ap chache pouse nou avèk vye nouvèl, epi avèk vye atanta, vye bagay ki pou fè ke nou tout dekouraje antre nan peyi a pou n fè sa gen pou nou fè. Sa vle di ke pou moun ki pale anglè yo, nou deja konprann sa ke videyo a di. Menm lè ke se avèk black ameriken ke l ap pale, men e pa pou just black senpleman. Li pou nenpòt nwa, paske se yon bagay global li ye, se pa sèl an Ayiti ke pwoblèm sa yo ap pase. Se prèske tout peyi nwa yo k ap pase menm peripesi a. Konprann, se yon klas dominant k ap make sure k ap maltirize nou. E ke se yon gentrification k ap fèt worldwide, so nou menm nan ka an Ayiti a, fò nou make sure ke nou kapab pi vijilan ke sa, pou nou kapab reyèlman rezoud pwoblèm nou. Kòm mwen di nou, se pa kite peyi a, se pa rantre nan peyi a k ap rezoud pwoblèm nan. Rezoud pwoblèm nan, se pou nou chita estratejikman palan. E menm lè w ko bò isit, ou pa rantre an Ayiti, men w kapab still kreye dè òganizasyon ki kapab reyèlman bay moun ki nan souteren an jarèt, finansman, avèk estrateji, tout bagay sa yo pou kapab fè sòf avèk moun k ap ba nou pwoblèm nan. E kòm mwen di nou anvan, nan premye videyo m te fè a, ti gwoup k ap bay pwoblèm ann Ayiti a, se li trè, trè, trè minim. Li pa anpil. Menm lè w tande ke chak jou se tande w ap tande ti kidnaping, tout bagay sa y ap fèt, mwen di w ke gwoup sa li pa anpil. So, se nou menm Ayisyen ki pou mete tèt nou ansanm pou n rezoud pwoblèm nan. So, ane 2022 a, kòm mwen di nou, m espere ke nou pran konsyans e ke pou nou kòmanse chita panse. Fò nou pa kouri pou n ap aji compulsively speaking. Fò nou pa fè bagay yo avèk konpilsyon. Se pou nou chita la, tèt frèt, pou n analize pwoblèm yo, epi kreye dè òganizasyon, mete tèt nou ansanm, epi m garanti nou, n ap jwenn yon solisyon. So, m espere ke 2022 a, peyi Dayiti kòmanse ap jwenn yon lòt mwayen pou nou fè bagay yo. Ok? Ankò, non mwen se te Frantz Paulin. Mèsi anpil lefètke n te gade ti videyo sa a. Ok, bye, à la prochaine.